Nan videyo sa, nou pral enstale Node.js ki se yon JavaScript runtime ki tou vini avèk npm package, npm, ki tou vini avèk sa ki rele npm. Npm nan siyifi Node Package Manager, ok? Donk, n ap bezwen npm pou nou enstale package n ap bezwen ki rele Node Sass, ok? Donk, n ap kreye yon folder dabò, n ap rele li Sass, Fundamental Sass, ok? Fundamental Sass, ok? Fundamental Sass, right? Tire Sass. Alright. Donk, piske kounye a nou gen folder a, n ap fè yon ti kite, nou pa pral tèlman fè anyen ladan l, but nou prale sou Google Chrome, ay, ann fèmen sa yo. Ann kòmanse a zewo avè nou, ok? Nou prale sou Node.js, right? Lè nou rive sou Node.js, n ap just tape Node.js kòm rechèch. Nou konprann, n ap tape Node.js, se jis kòm rechèch sou Google, epi la, premye rezilta ke nou jwenn nan, l ap se nodejs.org. N ap klike sou li. Epi n ap chwazi vèsyon rekòmande a. Nou ka chwazi latest version nan tou, ki se 12.9.1, but mwen rekòmande nou itilize vèsyon rekòmande a. Byen ke sa ke n ap fè a pa vrèman twò enpòtan, paske nou pa fè gran choz avèk Node.js. Nou sèlman bezwen package npm sa ki se Node Sass. Ann montre nou la. Node Sass. Ok, yo gen repository GitHub yo. Nou ka toujou fè rechèch sou yo. Nou ap wè ke yo menm yo genyen repository sou GitHub, ok, tout bagay sa yo, ok. Donk nou ka toujou fè rechèch sou li, ok. Donk, lè nou fin fè sa, nou prale nan downloads nou la, ok. Donk, n ap wè sa se yon ansyen vèsyon ke li ye. Pa enkyete nou pou sa. Se yon ansyen vèsyon ke m te genyen sou machin mwen, ok. Donk, se pa vrèman li ki enstale sou machin mwen aktyèlman, but m te gen sa nan pami downloads mwen, ok. Nou, lè nou fin download, nou prale nan downloads nou, nan folder downloads, oubyen kote ke l download lan. N ap fè double click sou li. L ap montre konsa, ok, n ap fè next. Li p ap afiche sa jan l afiche pou mwen an la, paske mwen gen l deja, l ap ban m yon lòt bagay. Men nou, l ap ban nou pa nou trè fresh, n ap fè next, next, epi n ap enstale. Nou pa pral eseye fè okenn modifikasyon anyen. Dakò? Lè n fini, n ap just, lè n fin enstale li, ok, n ap tounen nan folder ke n te kreye a. Ok, donk lè n fin fè sa, n ap just fèmen sa, nou kite sa, nou pa bezwen l ankò. Epi n ap tounen nan folder ke n te kreye a la, pa vre? N ap ouvri folder a avèk text editor prefere nou. Mwen itilize VS Code, ok? M ouvri l avèk VS Code. Ok, donk kòm m rive ladan l kounye a la, m pral fè de twa ti setup. Dabò, sa m ap fè, m pral konnen, piske m gen Node.js enstale, youn nan bagay ke m ap fè, m pral verifye si Node.js mwen byen enstale. Donk, youn nan bagay ke n ap fè nou menm. Men m konnen l enstale sou pa m nan. Men nou menm sa ke n ap fè, nou prale nan CMD, ok? M te ka pa fè l, m te ka tou fè l nan integrated terminal ki anndan VS Code wi, men m pral nan CMD paske m konnen nou tout abitye avèk command prompt. Nou klike ladan li la, epi lè n rive la, n ap fè npm v tirè v, siyifi ke npm dash v, ki siyifi ke ou vle tcheke pou wè ki vèsyon npm ou gen ki enstale avèk Node.js, ou fè enter. Epi lè w gade la w ap wè m gen vèsyon 6.4.1, pa w la gen dwa pi avanse li menm, ok? Donk sa siyifi ke Node.js byen enstale, dakò? Donk m fèmen sa, ok. Men kounye a la, piske m gen folder m ki open, donk sa ke m ap fè, m ap ouvri tèminal mwen la, m klike sou opsyon sa la, new terminal, mwen gen l ki open la. Si n pa vle open li konsa, nou kapab fè kontwòl epi n peze bouton ki anlè tab la, ok? Epi l ap montre konsa ankò, menm jan an. Men kan nou rive anndan sa la, lè nou rive anndan sa la, nou pral kreye yon package JSON ki rele package.json. N ap rele fichye a package.json. Men pa defo, l ap tou kreye l pou nou. N ap annik fè npm init, l ap kreye l pou nou. Ok, npm init la siyifi ke m vle pou inisyalize pwojè m nan pou mwen. Ok, paske m fèk ap kreye yon pwojè, donk m gen kèlke enfòmasyon m ap bay sou non pwojè a. M ap toujou kite l Fundamental Sass. M ap kite sa pa defo, deskripsyon, vèsyon, tout bagay sa yo, entry point, m ap kite li, test comment, sa pa twò enpòtan pou mwen, se pa yon pwojè de pwodiksyon li ye, m ap kite sa tou, keyword m pa bezwen, but author a, m ap mete Godson, ok. Epi la m kite l konsa, epi vwala, mwen genyen yon package JSON ki kreye la, jan n ap gade la. Donk, nou pa bezwen enkyete nou pou kesyon de kisa ki package JSON nan, tout bagay sa yo. Package JSON nan, se lòske w ap fè yon pwojè Node.js, ou toujou bezwen yon package JSON ki pou kenbe dependence yo pou keseswa ke se dev dependency, keseswa ke se production dependency. Ok? Men donk, sa ke n ap fè la. Donk, nou pral kreye yon script la. Script sa, se li ki pral pèmèt ke mwen watch folder Sass mwen an. Anvan ke menm m fè sa, m ap kreye folder a la ki rele SCSS. Se konsa m rele, men m te kapab rele l jan m vle, SCSS. Sa se folder ki pral genyen tout done Sass mwen yo, pa vre? M kreye l la. Men kounye a, dezyèm bagay ke m ap fè, mwen pral enstale Sass. Kijan m fè sa? M fè npm install, m just fè i pou install, e mwen di node Sass. Donk, se kòmann sa nou sèlman bezwen sonje. Npm install node Sass. Jan ke n ap gade la. Men mwen fè li pi kout la. N ap gade se npm install node Sass. M just fè i ki siyifi install toujou. Konprann? Pou pi senp, pou pi kout, pa vre? Epi la, m peze enter. La, li pral enstale l pou mwen. La, li pral chache l dirèkteman sou sèvè. N ap gade la, npmjs.com la, pou .com nan mwen, ok, epi li pral enstale dirèkteman sou machin mwen an la, k ap pran sèlman petèt kèlke segonn, paske se pa yon package ki lou ke li ye ditou, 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 ditou. Ok, donk, yon moman la, l ap gentan fini, nou konprann, donk, li p ap pran tan ditou, ditou. N ap gade la, yon moman l gentan fini. Sa pral depann tou de vitès entènèt ou, ok, donk, tout sa tou depann tou de vitès entènèt ou, dakò? E vwala, nou sanse fini pou li la. Donk, package mwen fin enstale, li di men konbyen package ki enstale, 174, 138 contributors, epi mwen gen anviwon 529 package ki odite. Bon, vwala. Nan konbyen tan sa pase? Wè, 33 segonn, 322 milisegonn. M te di nou sa, li pa menm pran yon minit, pa vre? Ok, donk, lè m rive la menm, sa ke m pral fè, m poko ap fè anyen la ankò. Donk, m ap monte kounye a la nan package JSON mwen la. N ap wè ke mwen gen node module mwen ki enstale. Donk, sa se package la ki enstale la, ok? La, mwen gen yon script mwen pral kreye. Script sa ke m pral kreye a, se li ki pral pèmèt ke nenpòt sa ke m mete anndan folder SCSS sa la, li output li pou mwen nan folder ke m vle a. Se li, pandan l ap output li a, l ap tou kòmsi konpile l pou mwen. Ok? M ap rele li, sa se pati m bay non an, m ba script la non an. E pati m pral mete kòmand script la anndan li, pa vre? Donk, m ap rele li Sass. Nou te ka ba li nenpòt non, ok? Sass. Epi anndan sa la, anndan sa la, m ap di, m ap rele package la ki se node Sass. Mwen di konsa ke m vle pou li watch yon folder pou mwen, folder sa ki se SCSS ke m te fèk sot kreye la, pa vre? Donk, pou m idantifye l antanke folder, m sipoze mete forward slash la devan non an. Sinon, l p ap konnen se yon folder li ye non, nou konn sa. Answit, mwen vle ke li pou li output, mwen fè O, mwen fè tirè O, ki siyifi output. Mwen vle pou output yon folder ki rele dist/css/. Folder ke m vle pou l output tout sa ki sot anndan SCSS la, l ap output li mwen anndan yon folder ki rele dist, anndan yon sous folder ki rele CSS. Mwen vle sa se yon bagay ki mwen vle asire m ke se yon bagay ki repete a chak fwa ke mwen save yon dokiman kèlkonk. Donk, m di ke, donk, m vle ke pou li recursive. Ok, li vle pou li recursive. La, kounye a la, m vle pou li recursive, sa siyifi m vle asire m ke kòmand sa m pase a li repete otan de fwa ke posib. Ok? Lè m fin fè sa la, mwen sèlman save, m pa gen anyen ke m ap fè ladan l ankò. Ok? Mentnan kounye a la, m ap lanse sèvè mwen. M ap lanse sèvè mwen. Men anvan ke m lanse sèvè la, m ap kreye, bon, m p ap menm fè sa menm. M ap lanse sèvè a dabò paske kanmenm fòk mwen lanse sèvè a pou l kòmanse watch tout sa ke m ap fè, dakò? Pou m lanse, m ap fè sa, m ap fè konsa, npm run sass. Daprè nou menm, kisa ke l ap run lè m di sass la? Nou sonje m te di nou script la rele sass. Enben, se script la li rele la. Asire nou ke sa te save. L ap rele script la, la ki rele sass. M te ka ba li nenpòt non, ok? Wè, npm run sass. Lè m peze enter, n ap wè ke script sa ke m te make la, se li k parèt la ankò. Donk, cela veut dire que script mwen li mache, ok? Men kounye a nou pral fè yon bagay la kounye a. Ann di ke n ap kreye yon fichye. Main.scss. Ok? Donk, tout, m te di nou sa ke nou pral itilize sa ki gen vèsyon SCSS la paske li plis sanble a CSS. Se menm sa w te konn nan CSS, w ap retounen mete, sof ke w ap mete ti fonksyonalite an plis. M ap itilize S, dizon, pwen SCSS. Dakò? Donk, se toujou Sass, ok? Men nan kounye a la, lòske m rive la, ann di ke m pral fè yon ti pratik la. Sonje ke m poko menm gen folder dist mwen, m poko menm gen folder CSS mwen. M poko menm gen sous folder CSS mwen. Men l ap kreye yo mwen otomatik. La, l ap watch tout sa ke m ap fè. Ok? Men nou pral wè yon bagay ki pral pase, se ke lè m start server a, m potko kreye fichye sa. Sa k pral pase, li riske ban m yon erè, nou pral wè sa. E m ap di nou poukisa l bay erè a tou. M ap just fè yon senp bagay la. Ou wè se CSS m ap tape la, jis pou m kapab teste tout bagay. Lè m save la, nou wè ke li poko ban m anyen, mwen save, bon vwala, li pa ban m anyen. E nou wè ke sa pa bagay la. Sa k fè sa, se paske mwen kreye yon fichye la, e m potko stop server a pou m rekòmanse li. Sa ke m ap fè, m ap fè Ctrl C. E m retounen lanse l ankò. Otomatikman kounye a m lanse l, si m al la m fè save, n ap wè kounye a l ban mwen ti koulè vè sa, sa siyifi ke tout bagay byen fèt. W ap wè l di konsa, render incomplete, saving, li save l mwen nan folder ki rele CSS la. Ok? Saving dot CSS, sa se li, non sèlman li fin render l, li konpile l mwen an CSS, epi li save fichye a ekstansyon .css sa pou mwen. Otomatikman, sa ke nou remake, li kreye yon folder ki rele 10. E n ap sonje ke m te di nou ke 10 sa m pa bezwen kreye l, paske otomatikman, script la ap kreye l pou mwen, li kreye ni folder 10 la, ni folder CSS la. Èske nou konprann? Donk, lè n klike sou folder sa la, sa n ap wè anndan li, nou defile l la, n ap wè folder CSS la, ki se folder sa la ke n t ap pale la a, pa vre? Se sous folder ki anndan 10 lan. Answit, li kreye fichye main.css la ke li kreye menm jan avèk sa, sof ke yo de ekstansyon diferan, paske se de fichye diferan. Sa se yon fichye pure CSS, e sa se yon fichye Sass ke li ye ki se kote m te tape kòd mwen la, nou wè l replike la, m pa t tape kòd sa, li replike pou mwen. Dakò? E vwala. Men kounye a, piske nou fin genyen sa la, nou sanse set up pwojè nou an. Yon prensip de baz se ke chak fwa ou kreye yon nouvo fichye oubyen yon folder anndan pwojè w la, depi li gen rapò avèk CSS, fòk ou kanpe sèvè w la pou relanse l. Poukisa? Pou l pa ba w erè. Nou konn sa? Donk nou pral viv sa pi devan pandan n ap fè pratik. Dakò? Donk n ap kanpe la pou videyo sa. Donk nan videyo sa, sa ke nou fè, nou enstale Node.js, nou kreye pwojè, nou kreye anviwònman de travay pou Sass nou, nou enstale Sass ansanm, nou kreye script ki pou pèmèt nou, chak fwa nou swiv yon dokiman kèlkonk, nenpòt chanjman ke nou fè nan sa la, n ap wè la, nenpòt chanjman ke m vle fè la, ann mete sa akote la, pral yon bagay. Wè anndan sa la, nou gen sèlman padding 0, m pral anndan sa la, m pral fè yon bagay, m pral di konsa, margin 0. W ap wè otomatikman ke m save sa, aprè sa ap retounen, l ap retounen lanse ankò la. M fè save. Yon bagay ke m vle note se ke l ap toujou ba w ti erè sa w ap gad la, package la gen defo sa. Defwa lè w fè l, li ba w erè a, defwa li pa ba w erè a. Aprè, afòs m ap pede save li, l ap monte pou kò l ankò. Nou wè li? Lè n wè jan de ti erè sa yo, pa di konsa kyèt. Genlè gon pwoblèm nan bagay mwen, non, pa gen pwoblèm. Se feblès package la ki konsa menm. Defwa li fè ti, li bay ti pwoblèm sa, swa fò w ap pèsiste, ou save li ankò, epi l ap monte la. Nou wè li? Ok? Men, yon bagay ke fò n toujou sonje, depi lè nou kreye yon nouvo, nou pa la nou kreye yon nouvo fichye Sass, nou sipoze al kanpe sèvè a, nou fè Ctrl C, nou relanse l ankò avèk npm run sass. Sinon, l ap toujou ban nou erè a, erè sa p ap janm korije toutotan nou pa fè l. Men, depi nou konnen nou respekte erè sa, l ap pede fèmen, l ap ban ti drapo wouj sa, sa siyifi ke n ap just retounen fè Ctrl S ankò, nou save, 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 epi l ap mache. Ok? Se sa ke m te vle fè n konnen. Donk, n ap kanpe la nan videyo sa, nou enstale Node, nou kreye yon script ki pèmèt nou lanse, ki pèmèt nou fè tout afè nou mache otomatik, tout bagay. Epi next, kounye a la, nou pral kòmanse fè ti pratik, tout sentaks sa, sa avèk tout sa ki gen anndan l, dakò? Next video.